Pa t kwè, non m pa t kwè. De je m kale m ap mande si se pa yon rèv m ap fè, non m pa t kwè, non m pa t kwè. Èske se bon zanmi m nan vre ki trayi mwen, non m pa t kwè, non m pa t kwè. De je m kale m ap mande si se pa yon rèv m ap fè, non m pa t kwè, non m pa t kwè. Sa m ap viv la li enkwayab men poutan li vrè. Nan lakou a, se pa de seremoni mwen wè k ap fèt. Yo mete n chita sou ban kòmsi m wè misye disparèt. M wè tout moun an jwa, si te gen youn tris gèlè se te mwen. M ap gade mwen k pral mouri san ke m pa kite sede mwen. Lè m gade agoch, m wè gwo chodyè dlo k ap bouyi. M wè manchèt kouto ap file, moun y ap gade m y ap. Ti dam sa ke n ap gade a la, non n se Sara. Li t ap viv avèk matant li pandan yon bon bout tan. Li deside kite kay matant lan pou l vin viv avèk manman l ak papa l, on fason pou l ka pi alèz. E se la a tou, tout pwoblèm pral kòmanse. E se la a tou l pral fè fas avèk tout sipriz ke lavi a te rezève pou li. Dam sa a se manman Sara. Li se yon sèvant de Dye. E ou mèt kwè m si w vle, li p ap negosye Bondye l la pou pèsòn. E kote l ye, menm yon ti erè l p ap kite glise. Pitit mwen, kontan wè w anpil wi. Manman w anndan wi. Ay, l ap kontan. Eh, atansyon, manman w byen bèl. Pa di m ou gen ti gason non. Ok. Gade pitit mwen mesye. Mesye sa ke n ap gade la, non l se Maestro Will. Men nou kapab rele l ougan, bòkò, malfektè, malfektè sal, divinò, paske depi se moun k ap sèvi dyab la, nou kapab rele yo non nou vle. Mesye sa ke n ap gade a la, li te rete nan yon zòn kote li t ap bay anpil, anpil, anpil pwoblèm. Kote tout moun nan zòn nan leve nan kò l, jiskaske yo arive fè l kite zòn nan. Paske, mesye sa, lè l di w l ap keyi pitit moun yo, tankou se lè nèg Latibonit ap keyi mango a gòl. E nèg sa gon dyab nan tèt li, lè w wè l rele dyab sa, humm humm! Antouka, an nou swiv avè m. Poukisa dyab la te banm sa a? Sa a nenpòt, depi m souke sa 3 fwa sou yo la, tout moun tèt atè devan m. M ta swete sa. Ou genlè bliye mari w. Non, m pa bliye l. Pa fè sa, monchè. M konnen l te konn dèyè nou deja, m pa vle nou fè sa. Nan zòn sa kote nou ye a pa gen moun ki konnen nou. E si gon moun ta gen malè ta vin konnen nou, mwen menm m ap fè l bèbè pou lavi. M pa konn poukisa nou ye sa. Kòm nou fèk vini nan zòn nan la, m prale, m pral monte Kira chanm li, epi nou menm nou pral fè yon ti repoze nou. M ap rele Kira, epi pou nou ka fè a. Kira! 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 Wi! Vin, vin pale w. Mwen fin vini m tou fatige kounya n ap vin rele m. Kouman w fè vini tou fatige a? E pa papa w k ap pale avè w? Men kounya nou vini. M pa konprann isi a, ebyen, w ap bat nou isi a? M vin avè w isi, ou konn pou ki bi nou vin isi a? Epi w ap di w fè vini w fatige, ebyen dòmi w te vin dòmi isi a? M pa konprann. Dòmi w vin dòmi? Non. Ebyen a kisa m ap voye w lekòl? A kisa m ap ba w kòb pou mete nan pòch ou? Mwen pa konnen. Atansyon! Atansyon! Papa w ap pale avè w, konn kòman pou pale. Mwen kipe l. Sa l bezwen m ap ba li. Gade non, ou konnen bi ke nou, ou konn pou ki bi nou vin isi a. M pa bezwen al fè yon pakèt literati ansanm avèk ou konnen l deja. Sa vle di ou vin nan zòn nan la, pase m gen pou m ale rele espri yo pou m di yo ke, bon, deja yo konnen m nan zòn nan, yo konnen m la deja. Men pa kont, m gen m al rele yo paske ou konn tout misyon ki t ap fèt yo, se ou menm ki fè yo. Pa kont, m ap gen pou m kontinye sou menm lanse a, se ou menm m ap toujou entèpele pou al fè tout travay ou gen pou fè yo. Ay, pitit mwen. Antre. Antre, antre, antre. Men manman w. Cheri, men Sara pitit ou. Ah! Jan m t ap tande a! Ey, Bele! Sa k sou w la an palan de sa? Kote w soti? M fèk vini, manman. Kote w soti pitit? Men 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 yon sèl ti pitit fi m nan. Chita, chita cheri. Nan, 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 nan pale, nan pale. Mwen konn jan m sezi konsa. Sarah, d'où viens-tu chérie? Cheri, mwen menm m pa ka konprann mwen Sarah vin bèl wi. Epa bèl la, mwen menm se poutèt bèl la avèk sa lap mete sou li sa yo ki pral atire jèn gason nan lari an. Son timoun ou ye, m kontan wè w men konsa non. Poukisa w pa gade m? Poukisa w pa gade m malgre w pa bagay mwen menm m pa ka pa m tèlman te anvi wè w, poukisa w pa gade m gade? Epi m anvi wè w vin chita ann pale. Ah non ou pa pran kote, ou pa pran kote. Kòman bagay yo ye? Kòman sa ye? Di m non. Enben pitit mwen, ou pa konn sa k ap pase, e pa t lakay nou te rive. M gen pou m sòti ansanm avèk ou la pou n al siyone zòn nan la, pou n al kontwole bagay paske ou konn tout bagay yo se ou, se ou m ap voye al fè yo pou mwen. Ok? Bon papa, poukisa se sèl mwen menm ki ap fè tout bagay sa yo? Poukisa manmi pa ka fè tou? E pa timoun ou ye? Sèl timoun ki gen dwa fè? Ooh! Ah pou m voye manmi w ale tou? Wi. Kiyès dyab la te chwazi, manmi w oubyen li menm? Mwen pa konnen bagay dyab ou a papa. Manmi m ka fè l tou. Se a madanm ou? Se ou l te chwazi, se pa t manmi w ke l te chwazi. Madanm dyab se pa dyab? Li se dyab men l chwazi moun li vle. Ok? Dayè papa w pale se fini. E timoun ou ye. Bon. Bon. Ah non fò bagay yo chanje. Depi w vini la cheri tout bagay pral chanje. Paske mwen menm m tou di w sa m pap pran l nan men w paske m pa pral fè moun vin gade m a nenpòt zye ou tande sa w ye a fò l reflete sa w ap reflete ban m lan e pa li m ba w. Men Sara te konsa nan labib. M pap ba w manti, e Senyè te konn rele Abraram wi. Mwen menm Sara sa m pa konn si se lanse l konn lanse moun non. Anben, paske m te konn, paske m te konnen Sara, Sara li te bon nan labib. Men kòm yo di M anvi bwè dlo, m grangou. An palan de sa pitit, m te gentan prepare kite pou ou, m fè manje m konn w ap renmen pitit. Ou leve mò pitit mwen. An pou pale avè l pou montre l ou pa kontan w ap kriye avè l konsa. Tande, èske, tande, m ta renmen konnen èske se paske w kòmanse antre nan granmoun nan ou gen kòl yo. Jan m konnen w pa jwe pou sa vin a sa sou li w ap bagay li konsa. Kalm, cheri poze w. Nou te kontan wè li. N ap gen tan pou n chita pale avèk li paske n pa t leve nan men li. Depi avanyè m te sonje pou m di sa w sa. Ye men, paske te ti mesye yo vin nan yon lòt mòd lòt dwa nou. Fòk veye sa. Ebyen fò n chita pou n ka pran yon bon desizyon sou bagay sa, san n pa ka kite pwoblèm nan vin la. Jodi a menm nou sipoze jwenn sa. Anben, depi w di. Ban m di yon bagay. Fò n jere sa paske nèg yo pran yon lòt desizyon. E difèt ke yo renmen vin ret nan zòn nan, yo ta vle kòmsi nou pa ka rezoud pwoblèm sa. Men fò n rezoud pwoblèm nan. Non, n ap rezoud sa. N ap jere sa. M p ap ba w manti. Jodi a ou pli ta n ap jere sa. W ap jere sa? E ban m di w yon bagay. E fò w pa pale sa ak pèsonn moun non. E sekrè, e m ap di w bagay, nou pral itilize yon estrateji. Konn ki estrateji nou pral itilize? Menm ke nou pral travay, nou p ap met rad yo sou nou. Nou p ap met inifòm. Nou p ap met inifòm e nou konn sa nou pral fè. Nèg nou wè k pi ba nan mitan yo a, ki bezwen manje a, n ap fè nèg la ban nou. Ou sa m di w la? Nou pral nan yon plan. Nou gen tout dosye, pa gen pwoblèm. Ya. Ou wè ti patnè k nan mitan yo a? N ap pran misye. N ap ti piti, ou wè sa, se pa ki pa nòmal la. N ap pran misye, n fè zanmi, ba l ti kòb, ba l ti manje, epi tou. 5 reyal bon pou mwen wi. Serye? Enben n ap rive sou misye. Timoun yo konsa, lè w bezwen pran l, ou rale l, ou tounen avè l wi, epi. Èske ou ka al kot misye? Ou fè midi mwen pral avè l. Disi 2 zè n ap gen tan. W ap kot misye. Di misye n ap ba l tout sa l gen bezwen. L ap di nou kòman nèg yo soti, a kilè nèg yo soti, kote baz la ye fiks. Paske pou n al regle dosye sa. Se cho? M ap ede pou di. E pa gen pwoblèm non patnè m. N ap regle sa. Non m pa t kwè, non m pa t kwè. De je m kale m ap mande si se pa yon rèv m ap fè. Non m pa t kwè, non m pa t kwè. Èske se bon zanmi m nan vre ki trayi mwen? Non m pa t kwè. kwè, non m pa kwè. De je m kale m ap mande si se pa yon rèv m ap fè, non m pa kwè, non m pa kwè. Sa m ap viv. Pa gen pwoblèm ditou non cheri, gade ou mèt desann la, men la tout bagay la. Frè Jilbè a la, ou mèt antre al nan frè Jilbè a. Bwè dlo, manje, tout sa w jwenn. Ale. Cheri, nou pral fè. Ale, ale, ale. Sa se manyòk. Sa se ba yo an. Se la yo konn fè tout sa yo konn fè la nan ba yo an. Dakò. Mwen fè chanm pou ou. Pitit mwen malgre m wap fè rebèl ansanm ou kòmanse ap fè rebèl. Sa se chanm. Ok? Bèl bagay. Sa w di? Ou renmen li? Wi. Enben, m al fè yon ti, ou mèt rete nan chanm ou la distrè w, mwen pral monte madanm nan chanm li. Ok. Epi, kote w, kote w, Kira? Chanm sa a, piga pèsòn moun vin ladan l. Ok? Granmoun pale, se fini. Ok? Ok. Antre nan chanm ou. Sa se chanm pa nou an. E nou gen pou nou sòti nan jou yo la k ap vini an la paske gen bagay pou n al fè. Sa se chanm pa nou menm nou poze nou. Epi nan jou la k ap vini an la, n ap sòti tande. N ap sòti a nou 3, mwen menm epi Kira. Nou pral regle yon bagay. Dakò? Dakò. Enben, rilaks ou la. Mwen menm, m ap fè yon ti chita devan, tande. Pa gen pwoblèm. Enben oke. Cheri, ou konnen nou pa ka twò move konsa, paske ou konnen Sara pa t leve avèk nou, se kay matant li l te ye. Nou pral wè wè l anfòm l ap mete ti bout bagay. Men fò n swiv li, kòmanse pale avè l si atitid nou de a, kòman l pral mache, paske nou konnen nan mòd l ap viv la, l pyeje. M konprann wi. Men, asepte lè l vini kontan, wè l asepte l ak tout defo yo, ou te dwe kontan. Paske depi nan wout ou bloke l konsa, si la pa te bon, si la pa te bon pou li, l ap retounen ankò wi. Non, n ap jere sa. Paske si w ap swiv l la, l ap mache la, depi w ap l ap di, lavil pa taba, lavil pa taba. Atansyon, li ka tounen dèyè l, paske sa pou li pa gen lòt moun dèyè a. Non, n ap aranje sa. N ap aranje sa paske se sèl pitit nou gen, nou pa ka lage l nenpòt kòman. Pandansetan, m konprann ke m pa pral pale avè l di pou le moman paske l fèk vini. Bon papa m vin mennen m la. Mwen toujou di papa m mwen pa renmen bagay sa yo l ap fè a, li fè twòp mal. Kounya l vin mennen m la, si m di l non, mwen pap asèpte, jan granmoun sa yo pale anpil, yo pral tèlman pale anpil avèk mwen anfen. Li fè m kite kote m te ye a, mwen kite tout zanmi m, tout bagay mwen, tout sa m plis renmen kote m ye a, kounya l vin mennen m la. M deja pa vle mwen kote sa. Li sanble pa vle mwen kote ki cho menm. Humm anfen. Ti dam sa ke nap gade a la li menm, non pa l se Kira. E se li menm papa a itilize pou l fè tout mal li gen pou l fè. Li pran pretèks li gen bèl timoun. E nou konn slogan an deja, depi yon kote gen timoun 2000, 2001, 2002, jouka 2003, se la tout jèn gason poulòp. Antouka, mwen menm ki dèyè mikwo a se Sentoma m ye. Ban m swiv. Ou te bwè ti dlo a deja? Wi, m gentan bwè l wi. Anben ok, pa gen pwoblèm non, men chita. Kòm m di w pitit mwen, m ap gentan fè yon ti pale pou m esplike w kòman zòn nan ye, kòman lavi a ye. Paske mwen ak manman w nou marye lontan. Ok? Wi. M kontan. Men sa w wè cheri. Ya, nou konn pale paske ou konnen lè timoun nan li menm li kòmanse ap antre nan laj, gen bagay fò eksplike l, fò montre l kòman pou l fonksyone, e li menm tou, demen si Dye vle lè l pral fonde fwaye pa l pou l pa nan difikilte. Ok, pa gen pwoblèm non, ou konnen fèt vini al repoze ou, apre pou nou pale ansanm avèk ou. Ok pitit fi m? Wi. Dakò kòkòt, mwen renmen w. Ok pitit mwen. Ay ay. Waw, chanm nan vrèman bèl wi. La pi bèl ki kote nou te ye avan vrèman wi. Bèl bagay, bon bagay. Pòt la ouvè wi pa? Oh, pitit mwen. Yon dènye pawòl m t ap di w wi. Tande non. Kòm m wè kay la la, e pa rapò w te ka matant ou. Men, manman konnen. Non, kòman jan w wè en kabann nan, m achte yon bèl kabann pou ou, de fason te ka matant ou. Non, m renmen kabann nan, men tankou m poko twò konn kisa m pral di, kòman m pral renmen l. W ap gade pou mwen. Sa fè sa. Konnen m fin vini la, sitou m wè manman m yon fason. Kòman m yon fason, men manman w sa doulè pa, li pa sipoze doulè. M pa di sa non, m panse l t ap plis kontan wè m. Non, pa bliye ke manman w, depi lontan, li pa renmen sistèm rad sa yo. Fò w asepte avè l pitit mwen. Paske li te kontan wè w vrèman vre, men ou brize kè l paske jan w wè w ye a. Brize kè l pa? Wi, paske ti rad sa w mete sou ou a. Men m pa chanje m gen mwen wè se la yon ti bonbon. Enben oke pitit mwen, m te kontan anpil wè w, kè m kontan anpil, anpil, anpil. Bon, rete an plas la kalme w, bon mwen pa montre manman w jan, toujou mete ti rad ou sou ou pou pa wè tout kò parèt deyò. Men pa gen pwoblèm non. Non pa gen pwoblèm pitit mwen. Deja lè m ba w kòb la pou achte rad ou pou se lòt tenten w al achte met sou ou. Epi si w bezwen al pran ti deyò a la, gen ti plas, gen kote ou kapab ale. E vre pa? Wi. M ka ale pou kont mwen? Non, ou pa konn kote zòn nan, m ap moutre w li, m ka al moutre w li yon fwa. Epi m moutre w tout ti zòn nan, m chita m pale avèk ou. Ok? Pitit mwen, bòn nwi. M kontan wè w anpil wi. Wi pa. Ok.